Bonjou, bonswa, sa depan a lè w ap gade videyo a. Se Junie 509 ki retounen avèk yon lòt videyo pou nou. Lan videyo sa, mwen jis vin klarifye kèlke ti trik ke ou pa mete an valè. Dakò? Jodi a, nou aktyèlman 31 desanm 2019. Alò, 31 desanm 2019 sa, p ap gen 2 ladan l, p ap gen 3, ap gen yon sèl. Ane 2019 la, li ale. Alò, ou menm k ap gade m la, ki potko abòne a chèn Junie 509 la, men pou ane 2020 an, al abòne, ok? Pou ane 2020 an, al abòne. Paske pou ane 2020 an, bagay yo gen pou yo chanje, mwen ta renmen pou m ta gen plis abòne, e mwen remèsye chak ou menm, chak grenn moun ki deja abòne ak chèn sa. Ok, mwen remèsye chak moun ki deja abòne, chak moun ki konn pran tan nou gade videyo m yo, chak moun ki konn kòmante e ki pa janm bliye like videyo m yo, mwen remèsye nou. Pou ane 2019 la, nou dwe chanje. Ou menm ki pa t ko pran legliz ou oserye, mwen konseye w al legliz paske Bondye li fè anpil bagay pou nou. Gen moun ki toujou ap tann ke Bondye mennen lamàn pou li. Men si w menm ou pa mete ti grenn sèl ou lan ladann, lamàn nan p ap vini, ok. Si tou le dimanch ou chita lakay ou, ou di, wi, m ap tann Bondye, m ap tann Bondye. Men non, se pa konsa bagay la ye. Non, se pa konsa bagay la ye. W ap tann Bondye, men ou menm fòk ou mete ti grenn sèl ou ladann. Deja 1, ou menm ki pral legliz, fòk ou pran bagay yo oserye, paske Bondye li menm, li toujou, li, nan Labib, li di ke lè w frape, l ap ouvri pou ou. Lè w rele l, l ap reponn ou. Alò, se pou sa, lè nou bezwen Bondye fè yon bagay pou nou, fòk nou toujou ede Bondye nou menm osi. Fòk nou pa sèlman ap mande Bondye bèl kay, bèl machin, travay, e pandansetan menm ou pa chèche l. Non. Mwen te deja fè yon videyo avan yè ke m poko mete dezyèm pati videyo a, ke m te klarifye yon seri bagay, mwen te ba nou kèlke konsèy. Men nan videyo sa, m pa vini pou m vin ba nou konsèy, men m vini pou m vin ba nou yon leson. Paske w ap priye Bondye, gen solisyon. Ou pa priye Bondye, pa gen solisyon. Bondye ba nou yon ane ki pote 365 jou. Pandan 365 jou sa, kisa w fè pou Bondye? Bondye ba w yon ane ki pote 12 mwa. Pandan 12 mwa sa, kisa w fè pou Bondye? Bondye ba w yon ane ki pote 52 semèn. Pandan 52 semèn sa, kisa ou fè pou Bondye? Pandan 365 jou sa, ou rete w ap pale moun mal. Ok? Pandan 12 mwa sa, w ap kritike moun anndan legliz la, sa ki mete ti bout jip. Wè, wè, m wè, m wè lè n ap pale. Sa ki mete gwo boukle dorèy. Sa ki mete chèn. Sa ki makiye, se yo n al siveye anndan legliz la. Kòman w vle pou Bondye li menm, li di w ke pandan 12 semèn sa, ke ou t al legliz, ou t al priye Bondye. Ou pa t al priye Bondye, ou t al pale moun mal. Se sa w t al fè. 52 semèn. Pandan 52 semèn sa, kisa w fè? Ou rete w ap pale moun mal. W ap siveye sa ki met ti bout jip. W ap siveye sa ki mete pantalon ki vin legliz. Nou menm ki nan peyi k ap fè cho yo, nou mete ti bout pantalon, nou mete ti bout jip n al legliz. Men lè w wè nou konnen yon moun nan peyi ki fè frèt, moun nan mete pantalon pou l al legliz, pa kritike l. Se vre ke nan Labib, Bondye di fòk ou mete yon abi sanktyè, pou w mete yon abi ki vrèman byen. Men Bondye pa t janm di fòk fanm pa t mete pantalon. Bondye pa t janm di sa. Si w konnen yon pasaj nan Bib la ki di fòk fanm pa t met pantalon, montre m kote Bondye di fòk fanm pa t mete pantalon an. Bondye di fòk fanm kouvri tèt yo. Ou menm ki pa konn Bib ou, m pral di w. Bondye di fòk fanm kouvri tèt yo, cheve nou se vwal nou. Se pa moso twal la ou met sou tèt ou a ki vwal la. Ok? Lè w ale, ou pral legliz, ou pran moso twal ou mete sou tèt ou konsa, ou di ke ou vwale. Ou vwale di lendi o dimanch? Non, ou vwale ke dimanch lan. Pandan lendi ou te nan lari a, madi ou te nan lari a, mèkredi ou te nan lari a, jedi, vandredi, ou te nan lari a, samdi ou te vwale? Non, ou pa t vwale. Alò arèt. Ok? Se sa m vin di nou jodi a. Se pa sèlman le dimanch lan pou n vwale, en. Lendi ou met pantalon, madi ou met pantalon, mèkredi ou met pantalon, jedi ou met pantalon, vandredi ou met pantalon, samdi ou met pantalon, alò dimanch ou pa met pantalon an, ou mete lenj ou al legliz, ou mete on jip ou al legliz, w ap kritike moun ki met pantalon ki vin legliz lan? Se ipokrit li ye, ou se yon ipokrit. Paske poukwa ou mete pantalon an lòt jou, ou pa mete l jou dimanch lan? Ben Bondye wè w! Si w pa t konn sa m di w sa, Bondye wè lè w mete pantalon pandan lòt jou yo, jou dimanch lan ou chanje teni an. Ok, Bondye wè w. Bondye wè w. Fò m di w Bondye wè w, epi vwal la osi. Se pa ke le dimanch lan pou mete vwal la. Se toulejou pou ta mete vwal la, si w vle vwale tèt ou. Bon, mwen pral pase yon lòt faz nan videyo a. Ou menm k ap pran pòz tili titi w, ki pran pòz ke ou se pi bèl fanm ki egziste. Ou pran pòz ke se ou ki gen pi gwo dach, ok? Dach la se mouda, ou gen pi gwo mouda. Ou pran pòz ou, ou pi bèl paske, non, si w wè w ap makiye toulejou, ou di w bèl, ou pa bèl! Ou pa bèl, dakò? Ou pa bèl. Paske fò m di w, ou moun ki bèl, li bèl san makiyaj. Bote a se san makiyaj, natirèlman. Ok? San sa, ou bèl. San vye bouke dorèy la n konn mete a, ou bèl. San vye chenn nan nan kou w la, ou bèl. Men si w mache, ou degize kò w, sanble moun ki pral nan chaloska, moun ki pral nan kanaval, ok, menm jwenn bagay la. Ou moun ki pral nan kanaval pou Ayiti, touloulou pou Lagiyàn, e kanaval osi pou an Frans, ok, fò m di w ke se lè sa ou bèl. Se lè sa ou bèl. Ou bèl san makiyaj. Ou bèl natirèlman. Ou bèl san makiyaj, san bijou, san fo cheve. Se lè sa ou bèl. Men si w konnen w ap mete tout vye bagay sa yo epi ou konnen ke ou pi bèl pase tout moun, non, m ap di w ke w twonpe. Ou menm k ap gade videyo sa, ki toujou ap pran pòz ke ou bèl, poutan se dèyè makiyaj ou kache, m ap di w ke ou pa bèl, dakò? Ou bèl natirèlman. Ou pa bèl avèk fo makiyaj ou yo. Epi, ou menm ki pran pòz osi, ou se pi bèl la, epi ou pi bon ke moun. Yon aksidan, sa gache tout, ok? Pa gen moun ki pi bèl ke moun, pa gen moun ki pi wo ke moun, Bondye di nou tout egal, dakò, nou tout egal. Paske, yon ti aksidan ou annik fè, lè w annik fè ti aksidan, lè w annik fè aksidan, yon sèl jou ou fè yon ti aksidan, ponyèt ou kase, pa gen bote ankò. Vizaj ou defalke, pa gen bote ankò. Pye ou kase, pa gen bote ankò. Mwen ka di w piga w janm pran pòz ou ke ou plis ke moun. Dakò? Fòk ou pa janm pran pòz ou plis ke moun. Ou menm ou ki toujou ap fè pòz ou ke ou plis ke moun, ou zuzu, ou pa ka pale avèk moun. Depi yon moun poze w yon kesyon, ou gentan moute sou gwo cheval ou, ou kòm yon moun ki yon bout bannann kwoke nan gòj ou, tèlman ou kontan pale avèk moun mal, w ap imilye moun, paske ou pran pòz ou se moun pase moun. Ou menm ki ap viv aletranje, ou pran moun ki pou Ayiti yo, w ap tòchonnen, w ap mache sou yo kòmsi yo te tòchon, kòmsi yo te sèpiyè, w ap pran yo, w ap ekraze yo, fòk mwen di w, arete ke sa. Paske 2019 la li fini, ou menm ki te sou gran zè desann, dakò? Paske menm Bondye di, lè ou menm ou monte, lè w konnen ke ou ap monte, l ap desann ou byen ba. Paske fèt atansyon pou lè n ap moute sou gran cheval nou an, pou Bondye pa desann nou byen ba. Dakò? Pou Bondye pa desann nou byen ba, paske fòk nou fè trè trè atansyon. Ou menm tout Bondye bay de men. Lè w al legliz, ou pa ka menm leve men an anlè. Lè w ap adore, se kòmsa w ap adore. Non. Se kòmsa pou w adore. Pandan se tan ou ap adore kòmsa, gen youn ki ta renmen leve men l anlè kòmsa. Li pa kapab leve men l anlè kòmsa paske Bondye pa ba l de men an, paske li ne san de men an, li ne paralize. Ou menm tou, Bondye bay de zye, se ke tripotay w ap fè avèk la, fòk ou fè trè trè atansyon pou Bondye pa retire de zye sa. Ou menm osi k ap tande sa moun ap di pou al repete, pou fè tripotay la, fò fè atansyon paske ou ka annik rete kòmsa, yon maladi pran w, ou soud. Ou menm tou Bondye bay de zye a, di Bondye mèsi paske l ba w de zye, ou ka wè. Ou menm Bondye bay bouch la, ou ka manje, e manje pou manje avè l, ok? Se pa pou w ap pale sa w wè. Kritike jèn fi, oh jèn fi sa te jete pitit, jèn fi sa te pase konbyen gason. Non! Se pa pou sa Bondye ba w lang nan, bouch la pou eksprime w, se pou sa Bondye ba w l, pou manje, se pou sa Bondye ba w l. Li pa ba w l pou w ap mache veye konbyen jèn fi te pase, konbyen jèn fi te sesi, te sela. Non, se pa pou sa Bondye ba w l. Fè atansyon. Ou menm Bondye bay zòrèy la, li ba w l pou tande. Lè yon moun rele w pou w ka reponn moun nan, pou pa imilye sa moun nan ap di w la, pou pa meprize moun. Fè atansyon paske ou ka vin devini sourd. Se ou ka vin devini sou. Se fò w fè trè, trè, trè atansyon. Ou menm Bondye bay de pye osi. Fòk ou pile limit pou pile. Fò pa ale pli lwen ke ou ka ale a, ok? Mache sou 13 ou pou pa pile 14 ou. Paske sinon, de pye sa, ou gen dwa pa genyen ankò. Ou menm k ap imilye moun, mwen envite w ale demande lan yon lopital si w ka al wè malad yo. Paske poukwa? Poukwa pou ta al vizite lopital yo pou wè malad yo? Pou wè moun ki kòm ou menm, ki te jèn yon jou tou, li te jèn. Si w gen 18 an, li te gen 18 an yon jou. Si w te gen 20 an, li te gen 20 an tou. Si w gen 21 an, li te gen 21 an yon jou, jiska X, ok? Li te gen tout laj ou wè w te genyen an, li te pase l tou. Men w ap wè moun sa, li lopital la, li sou do, li pa ka tounen. Se yon moun k ap tounen l bò, paske li vin vye. Se yon moun k ap met manje nan bouch li paske li paralize nan bra l, li pa ka manje. Fòk ou fè atansyon lè w ap imilye moun. Paske lè w ap imilye moun nan, se ti souf la w genyen. Ok, se ti souf la w genyen ki fè w ap imilye moun. Alò, sa m te ka di w, chanje mantalite nou, chanje konpòteman nou lè n ap imilye moun, ke moun nan nou pa plis ke li. Moun n ap imilye a, yon jou nou te kòm, li te kòm nou menm. yon jou l te gen laj nou, yon jou l te jèn. Gen moun osi m konnen k ap travay avèk ti granmoun k ap fè yo pase mizè. Y ap bichkannen ti granmoun yo, gen sa ak timoun moun yo y ap travay, lè y ap travay lan krèch avèk timoun bebe yo, timoun ki gen 2 zan, 3 zan, y ap bichkannen pitit moun yo. Nou fèt atansyon, paske si nou poko fè, Bondye gen dwa pa ba nou, paske Bondye wè nou mechan avèk pitit moun. Nou menm ki ap travay lan mezon de retrèt yo, ok, k ap travay lan EHPAD yo, ki ap bichkannen ti granmoun yo, k ap grafouyen ti granmoun yo, k ap tire cheve ti granmoun yo. Mwen konn wè nou dèfwa. N ap fè ti granmoun yo pase mizè, n ap gen menm laj la osi, swa nou pa rive lan laj ti granmoun sa yo, paske dèfwa, lè nou panse ke n ap fè yo pase mizè, nou panse nou pral wè laj yo, nou p ap menm wè laj yo menm, paske nou modi, Bondye deja modi nou, nou p ap rive lan laj ti granmoun yo rive a. Alò sur ce, chanje mantalite nou, chanje konpòteman nou pou ane 2020 an. E la m mete fen avèk videyo a pou nou, e ou menm k ap pran boutèy la, ok, piga w pran volan. Depi w ap pran boutèy la, ou pase ane 2020 an, ok, ou pase ane 2019 la, ou pral pran ane 2020 an, ou kontan, ou pral bwè, fè atansyon. Depi w pran boutèy la, piga w pran volan. Fèt atansyon pou w pa sou, pou w al fè aksidan, epi pou w mouri anvan ane 2020 an, ok? Paske si l poko minwi, tanke l poko minwi la, ane a p ap chanje. Alò, si w pral kouri pran loto a, ok, machin nan, machin nan, pou di ke ou pral byen fete, byen pase avèk zanmi w yo pandan se tan ou sou, mwen konseye w chèche yon moun ki tèt li ale byen, tèt li ale mye pase w, pou ki kondwi machin nan pou w pa al fè aksidan epi pou l te 11 è 55 epi pou w mouri ou pa wè ane 2020 an. Dakò, mwen konseye nou pa pran boutèy la. Se la m mete fen a videyo a pou nou. Si w te renmen videyo a, mwen pa di nou sa pou nou al fache, ok? M pa di nou sa pou nou al fache. Mwen sèlman ap eklèsi un petit truc avèk nou pou nou pa pèdi nan chemen an. Ok, si w te renmen videyo a, kite yon like. E ou menm osi, si w pa t renmen l tou, ou ka boude. Men mwen m ap toujou rete zanmi w. Au revoir, bye bye, bisous, je vous aime.